Ou sonje le jou menm m te rankontre ansanm avè w? Ebyen se te jou pa m pou m te mouri. Men m te oblije pase w nan plas mwen. Men Tania, poukisa w fè m sa Tania? Ansyen kondisip ou, ou gen kè pou vann mwen pou gen kòb? E te mèt e te manman m. M t ap bay li. Ebyen kisa m ka fè? M poko ka mouri non. Sandy, ou gon sèl bagay pou fè. Ou sipoze jwenn moun pou fè manje nan kòb madanm. Gad nan kisa m al lage tèt mwen. Nan renmen pou m byen viv. Gad nan kisa. Men kounye a m pa gen le chwa. Se swa m mouri oswa m bay Senyè. Paske e m pap janm asepte fin mouri la. Ok. M pral bay Senyè. M ap pran kòb la non. M bay paske yo di m depi m bay kòb, moun nan ap pase. Men, Sendy kote w, kote w te ye ou pa t ka reflechi a bagay sa yo menm? Pou fè lajan sa ki devan nou an disparèt, Senyè, paske ou di nan pawòl ou, w ap ban nou fòs e kouraj pou ke nou kapab mache sou lyon yo, sou eskòpyon yo. E ou di ankò nan pawòl ou, Senyè, que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et l'arrache dans les difficultés. Ke lajan sa li tounen kote li soti a, Senyè, paske nou pa annafè. E kay sa se yon kay ki beni, Senyè. Ou di kote sèvitè ou ye, se yon lye ki beni. Ebyen, Senyè, n ap mande w pou w pirifye lye sa, pou sanntifye lye sa, pou okenn espri mal, okenn espri mal pa ka fè nou anyen, pa ka rapwoche mezon sa, Senyè. Mwen deklare, o non de Jezi, ke tout espri malefik ki akonpanye kòb sa disparèt kounya la menm, o non de Jezi, o non du sang versé de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Se pandan nou vivan pou nou aksepte Jezi, paske aprè lanmò pa gen repantans ankò. Sendy, ou pa bezwen bese tèt ou. Ou pa bezwen wont mwen. Leve tèt ou pou gade m. Paske jiskaprezan, ou gen yon chans toujou. Jezi ki anwo nan syèl la, li konn defè tout konplo ke mechan fè. Menm lè yo ta vann ou nan dyab.